Hello, hello tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou trè, trè anfòm gras avèk pwisans gran kreyatè mond lan. Jodi a yon lòt fwa ankò, mwen kontan retwouve nou pou yon lòt ti videyo. E nan videyo sa, nou pral fè ansanm yon astis pou vizaj. Vwala mes amours, nou pral fè yon, nou pral montre nou yon ti astis ki trè bon pou vizaj, ou menm ki genyen kèk ti tach nwa, ki genyen akne, ki genyen bouton, ou kapab itilize mask sa ke mwen pral fè ansanm avèk nou la jodi a nan ti videyo sa. Men kite m remèsye tout abone nou yo, tout moun ki toujou la sou chanèl la, ki toujou ap swiv ti videyo nou yo, ki toujou ap gade videyo nou, ki toujou pataje videyo nou, ki toujou kite yon kòmantè pou nou, ki toujou like videyo yo. Like ou yo enpòtan pou nou anpil anpil. Kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou anba videyo a, paske se like ou yo avèk kòmantè ou yo k ap ede chanèl la ale vers l'avant. Jis avan ou fin gade ti videyo a, like videyo a, kòmante videyo a. Vwala mes amours, ou menm si se premye fwa ou tonbe sou chanèl Tulututu a, abone avèk chanèl la, ou p ap regrèt ak sa. Vwala, jodi a nan ti videyo sa, nou pral fè ansanm yon astis, men se yon mask pou vizaj, yon mask ki trè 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 bon. Ou kapab eseye mask sa, ou p ap regrèt paske li trè efikas. Jan n ap gade vizaj mwen la, mwen lave vizaj mwen deja. Mwen pa gen anyen sou vizaj mwen, mwen pa poudre, mwen pa gen anyen sou vizaj mwen. Donk, mwen pral itilize mask lan sou vizaj mwen. Epi, nou menm, lè m fin fè l, nou kapab wè kòman m fè l. Epi, nou kapab fè li an retou. Kisa n ap bezwen pou nou fè mask nou? N ap bezwen poud kanèl. Sa se poud kanèl, nou tout nou konnen poud kanèl. N ap bezwen poud kanèl. Epi, n ap bezwen siwo myèl. N ap bezwen yon ti siwo myèl. Ok. Epi n ap bezwen yon ti bòl pou nou mete kanèl la. Epi yon kiyè avèk yon ti penso pou nou kapab pase mask nan vizaj nou. Men, jis avan, mes amours, kite mwen di nou byenfè ke kanèl li menm li genyen. Kanèl li trè, trè, trè bon pou po ou. Kanèl, lè ou itilize li sou po ou, li ede ou, li ede po a ralanti pwosesis vyeyisman an. Sa vle di kanèl, li anpeche ou granmoun rapid, li anpeche kòmsi po ou fèbli rapid. E li trè trè bon, kanèl li menm, li trè trè bon. Kanèl trè trè bon pou tach, ou menm ki genyen tach nwa nan vizaj ou, ou kapab fè mask kanèl, epi tach yo ap elimine peti a peti. Tach yo p ap elimine on sèl kou, paske se pa on bagèt majik w ap annik pran pou fè abrakadabra, epi ou wè tout tach elimine. Men non, fòk ou gen pasyans. Aprè 3 a 4 mask, w ap kòmanse wè rezilta. Donk, kanèl li trè bon tou. Ou konnen li poud, donk li gome, li gome vizaj lan, li tonifye vizaj la, li retire enpirte, li retire salte, li retire tout sa ki pa bon nan vizaj ou. Se yon antioksidan kanèl lan ye tou. Donk, siwo myèl la, nou tout konnen ke siwo myèl ki, kòman m ka di sa? ki pozitivite li genyen nan bote. Dayè, yo itilize siwo myèl anpil nan pwodui de bote yo. Se paske siwo myèl la li trè trè bon pou po. Siwo myèl tou li se yon antioksidan, li se yon anti-aj, lè m di anti-aj, li enpeche ou ride rapidman, li enpeche ou vyeyi rapidman, paske li trè trè bon. Siwo myèl la, pou moun ki konn use li, itilize l deja, li adousi po w. Lè w fin fè yon mask avèk siwo myèl, ou mete siwo myèl ladan l, ou vin gen yon po de bebe. Ou wè lè w ap pase men w sou yon ti bebe, jan w santi po l dou, ebyen se konsa siwo myèl la li fè po an trè dou. Epi siwo myèl lan li menm, siwo myèl la li menm li rajeni po w, li fè po a trè dous, ou vin gen yon po ki dous, epi siwo myèl li retire enpirte, li retire salte nan po w. Donk nou pral fè mask nou ansanm, epi aprè mwen ap aplike li sou vizaj mwen. Nou pral pase nan kòman nou prepare mask siwo myèl avèk kanèl. Vwala mes amours, n ap bezwen demi kwiyè kanèl. Nou pa bezwen twòp kanèl, nou pran demi kwiyè, m panse l ap sifizan pou m pase nan vizaj mwen. Ok. Sa santi bon. Epi, n ap bezwen yon kwiyè siwo myèl. Siwo myèl la tèlman pwès, li gen difikilte pou l tonbe. Donk, lè n ap achte myèl, fè an sòt ke nou toujou achte myèl ki pur. Paske fòk nou itilize myèl ki bon an. Gen moun ki melanje myèl yo, fòk nou fèt atansyon. Nou wè siwo myèl mwen an tèlman bon, li gen difikilte pou li tonbe nan kwiyè la. Li pwès anpil. Donk nou ka toujou pran tou chak maten yon ti kwiyè siwo myèl avèk sitwon, nou bwè li. Paske nou konnen genyen maladi kowonaviris deyò an la. Yo di nou ke nou kapab pran myèl avèk sitwon chak maten pou evite ke nou tonbe nan kowonaviris, paske myèl la li gen anpil medikaman, anpil medikaman ladan l, anpil vitamin, mwen t ap di li gen anpil vitamin ladan l. Epi sitwon an tou pou vitamin C, ou kapab pran li chak maten. Siwo myèl la tèlman gouman. Vwala, men kòman mask mwen vin ye, jan n ap gade l la. Ok. Mwen vin gen yon pat ki trè lis. Donk, se siwo myèl melanje avèk kanèl. Donk, kounye a, mwen ap aplike l sou vizaj mwen. Jan m te di nou an, se sou yon vizaj ki pwòp, ou netwaye vizaj ou dabò, paske se sou yon vizaj ki trè pwòp pou ou aplike li. Ok, vizaj mwen lave deja, mwen ap aplike li sou vizaj mwen an mouvman sikilè. Se yon mask ki gouman. Vwala. Mwen gentan etale mask lan sou tout vizaj mwen. Se yon mask ke ou ka fè l pandan tout semèn nan. Lè ou kòmanse jwenn rezilta, ou kapab ralanti, ou fè l 2 fwa pa jou. Donk mwen menm se yon mask mwen itilize chak jou, sof ke mwen ajoute avwàn nan pa m nan ki trè bon, epi mwen mete ti sitwon ladan l. Vwala, mwen fin etale mask lan sou vizaj mwen. Mwen pral kite l fè 20 minit. Aprè 20 minit, m ap rense l e m ap retounen pou m vin montre nou rezilta, kòman vizaj mwen vin bèl e trè trè lis. M ap tounen pou rezilta nan 20 minit. Vwala, apre 20 minit mwen sot kite mask kanèl avèk siwo myèl la fè nan vizaj mwen. Mwen sot byen lave vizaj mwen, jan n ap gade la. La nou ka remake gen kèk ti tach, yo te bokou pli fonse, men se gras avèk kanèl la, avèk myèl la ki kòmanse fè yo ralanti sou vizaj mwen. Donk la mwen gen yon po ki trè soup, trè suav, ki bay yon sansasyon de dousè lè w ap pase men w sou li. Donk vin gen yon po ki trè fen. Wè, figi mwen trè waw. Donk kounye a mwen pral pase yon ti krèm nan vizaj mwen. Mwen genyen losyon sa ki se L'Oréal. Li se yon trè bon krèm tou. Men mwen gen yon lòt mwen prefere l. Sa mwen vrèman prefere l. Paske li fèt avèk lait d'avoine et crème d'amande blanche. Nou konnen jan avwàn li trè bon pou po. Epi krèm zanmann tou. Oubyen lwil zanmann, donk li gen ladan l crème d'amande blanche ki trè bon pou po, epi li pa genyen ladan li paraben, no paraben, li pa gra epi li pa kole. Non gras, non kolant. Donk mwen trè renmen ti krèm sa, li fè po mwen trè byen. Mwen pral pase yon ti kantite tou piti. Vwala. Paske lè ou fin fè mask, ou pa ka kite po an sèch. Fòk ou pase yon losyon vizaj, yon losyon idratant. Sa se yon losyon idratant e apezant ki trè trè bon pou po. Donk mwen renmen l anpil. Paske m twouve li trè fè po mwen byen. Vwala. Donk mwen fini. Ti po mwen byen bèl. Ti vizaj mwen byen bèl. Pase yon ti yon ti gloss. Sa se yon trè bon gloss tou. Se Dior. Donk se la mwen mete yon bout nan ti videyo a pou jodi a mes amours. Mwen te kontan pataje avèk nou ti astis kanèl avèk siwo myèl sa ki trè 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 bon pou vizaj. Ki fè vizaj ou trè suav. Epi li elimine bouton, li elimine tach sou vizaj ou. Jan n ap gade vizaj mwen la. Vwala. Mwen te kontan pataje avèk nou ti astis sa. Mwen espere ke li te fè nou plezi anpil. Pa bliye like videyo a, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou anba videyo a. Like, like, like videyo a. E n ap retounen nan yon lòt videyo avèk lòt astis ki ap bokou pli enteresan. Pa bliye ke ou ka itilize mask nou sot fè, nou sot reyalize a la chak jou oubyen chak 2 jou sou vizaj ou. Pa bliye achte bon myèl. Donk, se la nou mete fen pou jodi a nan ti videyo a e nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Pa bliye souri bay lavi e lavi ap souri ba ou an retour. Souriez à la vie et la vie vous sourira. Se te zanmi w Suzanna Baptiste. Bye bye!